Bonjou, bonswa tout moun. M ap envite nou vin gade yon bèl ti show ki rele Respekte Mari Moun e ke nou tout met ansanm pou nou reyalize pwojè sa. N ap di tout moun silvouplè al abòne sou chanèl la ki se Lisa Laforce Haitian Movie. Abòne oubyen subscribe an anglè, abòne an fransè. Se sa m t ap di tout moun, mèsi paske n ap sipòte show a, n ap sipòte sinema a. Mèsi, ovwa, babay! Mezanmi map envite nou gade yon bèl ti show please al sipòte atis lan nou gen yon nouvo feyton ki rele respekte mari moun klike sou Lisa Lafrance Haitian Movies sur YouTube ok sipòte atis ayisyen yo ok nou bezwen sa ok Lisa Lafrance Haitian Movies ok nou gen yon nouvo feyton ki rele respekte mari moun abòne an fransè subscribe an anglè like comment share j'aime partager commenter merci tout moun. Il faudra bientôt oublier. Dehors, tu vas avoir si froid. Être heureux à cause de moi. Il me tarde. Chérie. Chérie, jan kouman tounen la? M santi sa wi. Chérie. M fatige. Gade kijan mwa desanm ye bò isi a. Tout moun sou aktivite. Waw! Ou renmen? M santi m, oh mezanmi, kiyès mwen t ap renmen chérie? Ah, m pi renmen l wi, Ayiti. Ayiti? M pi renmen Ayiti paske Ayiti e pa menm bagay. Tout family ansanm, tout moun kontan. Ke ou gen manje, ke ou pa gen manje, kè w kontan. Bon, bò isi a menm, tout moun se kesyon de lajan, lajan. Ah, chérie. Ou wè bèl ti outfit sa. Ou pa met yon jip sou li. M ta achte ti outfit la. Chérie, li vrèman bèl, m renmen. Li bèl, ou renmen? Waw. Ou pa te oblije met yon jip sou li. Mezanmi, chérie, ou mechan. Ou pa wè? M te oblije met yon jip sou li paske l te twò fen. Ou konn kijan moun isit yo ta pral pale nèt. Non, m konnen. Bon, m mete ti jip sa sou li pitit. Wi. Ou te enjoy manje a? Ou te renmen? Wi, m enjoy li chérie. M manje byen, m manje byen. M santi m alèz. Ok. Nou pa pran. Ah, chérie. M tèlman ap gade w chérie, m pèdi nan ou. Ou pa bezwen fè sa, e madanm ou. Waw. E madanm ou, wi. Chérie, fè m bon ti masaj. Masaj? Fè sa, chérie. Wi, wi, bay masaj. Ou konnen, nèg Ayiti gen afeksyon, ou konn sa? M konnen, m konnen. E sa fè tout nèg Ayiti yo gen madanm, epi youn nan mwen nèg bò isi yo pa gen madanm. Ou konnen nou nou bon konsa, cheri. Wi, m renmen ti masaj wi, cheri. Alò? Lè w pa la m ap chonje w wi. Kote m prale, cheri? E la m ap toujou rete wi. M pa al okenn kote non, je vais nulle part. H, I mean, so la? Li la wi. Okay, I'm on my way right now. I'll be there shortly. Okay, I'm waiting. I'm coming, I'm coming. All right, my love. All right. Okay. All right. Pitit, cheri, si m di w zak m fè jodi a la, m konn pipi pral chache m. Gade, m ranje ti kabann nan byen ranje ak tout zorye a fè kòmsi e mwen k kouche anba anba dra a. Oh, m sove. Si e pa sa m te fè, w pa t ap jwenn mwen la jodi a non. Alò, fi an panse gwo fèt la, m t ap vin anba vant li. Men piki sa menm nan se yon pwoblèm. Li fou nèt. Li blòdè chache nèg li wi paske mwen m pap fè sa avèl non, m pap ka fè sa pou li non. Men se genlè gwo pwoblèm nan tèt cheri. Ebyen, pou l al nan sikatri, li fou. Li pa sou medikaman? Non li pa. Non, cheri stop, li pa fòl. Non. Li pa fòl, li just son moun ki kòmsi li atache avè m. E pwoblèm sa l genyen, li twò atache avè m. Fò m fè yon jan pou m fè li jwenn yon moun pou l kapab dezatache avè m. Cheri, mwen doute trè fò se yon jan malad nan tèt. Non, li pa fòl. Li kou menm. Non, se vrè. Ou pi fou w ap di sa. Li pa fòl, li pa malad nan tèt. Li just atache avè m. Maggie, granmaten sa. Ah! Poko. Kap travay Magi? Wè, ou sonje bagay sa? E mwen ki te montre Magi fè l lè nou bezwen sòti lontan. Kounya e mwen l chwazi fè l? M pral rele l met nan lavil. M pral rele l met nan lavil. Oh oh cheri. Kisa? N ap pale de li l ap rele. E pa vre. Piki wi. Kounya sa l pral di m la? M p ap reponn. Jan m santi m alèz la menm kounya fi sa pral deranje moun la menm. M p ap reponn. Yon moun anmèdan l ye, l anmède twòp. Oh. Bon, si m pa pick up, li p ap janm stop non. Alo? Maggie. Yes, Picky. Kòman w ye la? M nan lari wi. Ou leve maten w ap sòti ou pa pase nan chan ou ta di m w ap pran lari w ap bagay. Se chèche m ap chèche w la m pa wè w. Epi m eseye rele w nan telefòn ou sa k pase? M nan lari Picky. Bon ou kwè lè m t ap sòti an m te chèche w tou m te rele w ou pa t pick up m konnen w m panse w pa t la. Kòman anndan w kay avè w ap rele m pa pick up ou pa konn pòt chanm nan? Picky m pa konnen. Bon, sa k gen m pa ka fè w soti kisa? M nan kacho. Se pa sòti ou pa ka sòti non, m di konsa w ap sòti ou te sipoze mete m okouran pou di m konsa ke w ap sòti. Sitou kon gwo bis nan lari, yon bis blan nan lari a k ap pase pikòp moun nan lari a. Y ap pikòp moun? Ou sipoze di w ap sòti. Tande cheri. Sa bis blan ap fè? On bis blan ki nan lari a k ap pikòp moun. Pikòp moun pou kisa? Pou yo kidnape yo cheri. Ah? Tande sa m di w la? Non, ou pa men. Ou w ap sòti, ou pa di m w ap sòti. Pa benyen pè, yo p ap kidnape m. Ebyen m avèk mari m, m avèk ou di sa w genyen. Aww e avèk zye laze flan w lan te ye ki fè w t ap ou t ap ban m tout repons sa yo. Kounye an Maggie, ou genlè bliye bagay sa se mwen ki te montre w fè l. Lè n ap sòti lontan, n ap siveye granmoun yo pou yo pa konn si nou deyò, m mete zorye anba dra epi m kouvri l a dra pou yo pa konn si nou, pou yo pa konn si nou sòti. Antouka, machè ban m di w ti pawòl. Ah, ban m rele w back, Picky. Hein? Tande, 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 tande. M gon moun ki prèske rive la. Li bezwen w pou l pale avè w. So fè vit vin la, m bezwen w. Enben ok. M ap vini. Ma ou konnen si e mwen vin chache w li p ap bon pou ou? Fon jan w rive la baz. Ebyen ok. Men sa m ap fè cheri. M prale, m a retounen. Kòm li di son moun k ap vin kote m, m prale, m a retounen ok. Ok cheri. Cette nuit-là, le jour était donné. Cette nuit-là, à l'enfant adoré. Cette nuit-là, les bergers et les rois accouraient là pour fêter cette Bonjou, bonswa tout moun. M ap envite nou vin gade yon bèl ti show ki rele Respekte Mari Moun e ke nou tout met ansanm pou nou reyalize pwojè sa. N ap di tout moun silvouplè al abòne sou chanèl la ki se Lisa Laforce Haitian Movie. Abòne oubyen subscribe an anglè, abòne an fransè. Se sa m t ap di tout moun, mèsi paske n ap sipòte show a, n ap sipòte sinema a. Mèsi, ovwa, babay! Mezanmi map envite nou gade yon bèl ti show please al sipòte atis lan nou gen yon nouvo feyton ki rele respekte mari moun klike sou Lisa Lafrance Haitian Movies sur YouTube ok sipòte atis ayisyen yo ok nou bezwen sa ok Lisa Lafrance Haitian Movies ok nou gen yon nouvo feyton ki rele respekte mari moun abòne an fransè subscribe an anglè like comment share. j'aime, pataje, kòmante. Mèsi tout moun. Sa w ye la? Sa m te di w kote m te ye deja madanm? Poze m kesyon ankò. Se pa epa w ap grandi sou mwen. Wi mant Mirèy, sa k gen? Mirèy manman w li ye. Oh, m panse ou k te mant Mirèy wi. Bagay w ap fè avè m Maggie m pa nan frenk avè w non. M pa nan frenk avè w non baz. Ou toujou sou bagay pou M wè lè pou mete de cheve bagay nan tèt ou w ap vin fè makak. Oh, e lajan mwen k achte yo, m pa t konnen. Epi m ka achte kisa? Oh, Gade m ap rache sa nan tèt ou, w ap atake m. W ap vin gate. Kite kantik pran priyè, pa fè sa. Ou wè m ranje ti tèt mwen la, ou tou ap fè l. Men pale sa atè pitit, nou gen zen pou nou pale. Tande. Pa gen chèn non. Ki mele m? Tande wi pitit, gon zen pou nou mesye. M gon moun ak anviwon. Ki moun ye la? On moun ou konnen wi, men m pap di w kiyès, ann si li rive la. Moun sa tèlman fou pitit, moun sa tèlman fou, gade. Son bagay grav. Li fou nan ki sans? El fou nan sans li anvi wè w bagay li ta renmen wè w ankò son moun ki renmen w depi lontan li ye. Konsa w pa ka konprann nan menm. M pa gade vine, renmen m depi lontan. Lè l rive la map di w wap wè kiyès. M pa sonje moun sa menm non. Ou pap sonje l menm mwen menm m te bliye l. Se tou dènyèman la pandan m pral nan mall lan m kwaze avè l. M pa bezwen di w kiyès, lè l rive la w ap wè l. Kounya la. Tande, ban m di w ti pawòl, ban m di w ti pawòl. Se e li menm ki gif mwen pou gwo mwa desanm nan la? Bon, tonnè kraze m, tonnè kraze m, nèg sa, si w bezwen gran jan de gif pitit, w ap jwenn gif. Ki nèg li? Pou Christmas. Nèg. Paske se yon nèg ki gen nan men l li ye. Kiki, pran l pou kò w. Kòman m pran l pou kò m nan? Ou konnen byen m granmoun deja, pou sa w fè sa. Gran vye sa la, kokorat sa la, vye pwotè sa. Se ou k bezwen yon moun, ou pa wè sa? Kèt. Vye pwotè sa la, sa l ka fè pou ou? Ki bagay pwotè? Pa rele nèg mwen pwotè. Sa li menm pwotè l ye? Pa fè m bagay konsa. Li fè 2 manch pou li son 2 manch boure pou vin fè makak. Ki sa li pa gen anyen serye l ka regle pou ou? Hey, Pinky, what's up? I'm good. I just pulled up in front of your house. Alright, I'm coming. I'm coming right now. Ok. Ranje kò nou. Ou lage kò w tankou yon vye bagay ou pa bezwen. Ranje kò w byen non. Yon moun ap rantre la ou vin bay ranje kò fè figi makak. Ranje vizaj ou baz. Sa vizaj mwen gen la m bay sa l genyen non. Mwen pa wè la depi zwazo vole yon kout fizi kanmenm. Fanm sa fòm gen kanmenm pou la. Pa vin fè figi w kwochi la non baz. Yes. Hey Maggie, what's up? How you been? Sa k ap fèt? Hey Maggie, what's up girl? How you What's up? How you doing? I'm good, and you? It's been a while. A long time. Wow. Where have you been? I'm good. I'm here. I mean, doing my thing. Depi talè a la m di l gon moun k ap vin la, m di l e lè moun nan rive pou l wè kiyès, m pa t ap di l kiyès. Big surprise. You still beautiful, man. Chita nan place, chita. You still beautiful man. Mèsi. Men sa m pote pou nou. Ou wè sa? Mèsi. M pral pran kounya la. De rien, de rien. M panse m pa ta pran w. Depi avan yè ou di m ap vini, ou pa janm vini cuz. Monchè, dènyèman m te sipoze vini but m te tèlman busy jodi a m te di m pap pase jodi a pou m pa vini. Jodi 25 desanm nan. Non, jodi a fò m vini. Fò w te vini chita non. Mete w alèz, mete w alèz. Ou lakay mwen, mete w alèz. Ok! Bon, m sezi wi. So sa w gen Maggie poukisa w sezi konsa w di w sezi sak pase ou pat expect mwen tap ou tap wè m nan vouzan menm. Non e pa sa non, m tèlman gen lontan m pa wè w, m pa menm expect ke se ou kap vini la Piki ap plede di m on sipriz, on moun ki bezwen wè m, m pa panse se ou non. Cheri, chouchou dènye fwa mwen rankontre sè w Piki ki ta pral nan shop la dènyèman so mwen rankontre l m gen lontan m pa wè Piki m gen lontan m pa wè w tou but lè m wè Piki, Piki ban m adrès kote l rete ou konnen m te tèlman ou konnen ou konnen m te tèlman tolere w depi lontan cheri so lè m wè Piki se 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 kòmsi se Bondye ki te desann m di Piki pou l ban m adrès la pou m vin wè w Piki di m vin wè w li ban m adrès jodi a m vin la se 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 yon kontantman epi m la jodi a. Se sa k ap fèt, sa w fè de bon. Ou pa gen mari, ou pa gen anyen, sèl biznis, tout bagay, ou pou kò w. Oh wi, gen mari. Mennen men Maggie. M al chèche vè pa m. A nou de. Kòm a nou de, a nou twa. A nou twa. Kisa m poko vini tann mwen. Sa poko sifi non, tann mwen. So a nou twa. Wi. On sèl fanmi. Wi. Happy holiday. Thank you. Mwen kote w la Chris. Wi. Ok. Sa fè m anpil plezi. Gen lontan m pa wè nou. Kay pou ou monchè. Espesyalman la belle Maggie. Yon dam m renmen anpil depi lontan. So, m byen kontan nan kay la jodi a. Ah, ou nan kay la pitit, ou nan kay la nèt. Maggie, Maggie fèk sot ban m yon sezisman la. Ki sezisman l ba w la? Maggie di m gen mari. Kòman mari a? Maggie fèk di m li gen mari. Chris ban m yon segond. M ba l ou Maggie. Sa k gen la? Se ou m ta mande. Sa pase la? Ou menm ta mande sa k pase la? Kisa moun ap pale avè w ap vin fè makak, w ap vin fè figi w fennen, w ap vin fè grimas tankou, tankou, tankou m pa konprann. Ou genlè pa wè sa k vin la a? Ou pa wè sa k vin la a? M pa konprann ou menm. Sa k ap pase w la a? Ki w fè figi w konsa? Ou pa wè kiyès ki rantre la? Ou vin fè figi w fennen, w ap vin fè pakèt grimas, yon pakèt makak. M pa konprann ou. M pa konprann sa w ap di m la a. Ou pa konprann kisa? Sa w vle di m la, Vicky? Kisa w pa konprann kisa? Oh, sa vle di nèg sa se yon nèg ou prepare pou mwen? Prepare kisa? Ou pa bezwen konn sa m te bezwen fè avè l la, sa m pa bezwen fè avè l. Bagay konsa pa enterese w. M bon yon moun pou yon moun vin la l ap pale avè w, w ap vin pran pòz fè makak, yon pakèt grimas. M pa konprann, m pa konprann sa w ap fè a la. Picky. Picky kisa? Konbyen fwa m di w, si w wè yon nèg bon pran l pou ou. Pran l pou mwen kisa? E pa mwen l renmen se ou l renmen. Nèg la chache lajan nan mouda l, w ap konn pran l. W ap konn pran l. Kounye a vye ti bonbon lan la li nan tèt ou la, vye grimas sa kap fout, kap fout, gade, ki met on wòch, gade m pa konn sa l mete nan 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 bèk a kawòt ou an, lap la gade, se on tou lap fè l fè a, ou pito l fè on tou tan l monte, met grenn nan mouda w pou pran l, e sa m di w wi. Nou pral sòti deyò a la, w ap tande m? Ranje figi w. E figi w m di w ranje wi. Oh oh. W ap ou jan w fè figi w la w fè nèg la santi ou pa t kontan wè l ou pa t bagay ranje figi w. Mete souri nan vizaj ou. N ap sòti deyò a la w ap ranje figi w, w ap pale a nèg la jan w sipoze pale avè l. Montre l ou te anvi wè l. M pa nan frekan avè w non baz. Fon jan. Kenje kò w. Kouman w lage kò tankou bagay ou pa bezwen an? Ann ale nan ri. Bon, aktris touye sa gen la. Ann ale pa fè sa, baz. Ann ale pa fè sa. Bon, kite kòb la ale non, baz, ann ale. Ok? Yeah, I'm good, I'm good. Ok. So. Nou vle m ba nou yon ti space pou nou ka fè yon ti pale? As a matter of fact, Piki, m anvi di yon pawòl wi. Ok. Ou ka ban m 2 segonn? Pa gen pwoblèm. Alright. Maggie n ap vini. Chita la wi. Ok. Piki. Ban m di w, e pa Maggie te gen mari ou pa t di m sa. Kilè Maggie marye? M di w sa, ou genlè bliye. Ou bliye m kwaze nan plaza avè w, m di w jan yon ti mawozo l marye, fè makak, ou genlè bliye sa. Men ti mawozo a kèt, li pa pwoblèm nou. Ti mawozo a pa pwoblèm nou papa. Tout sa k pou fèt, m ap fè l. Dabò ou konnen e pa djòlè n ap fè, ou konnen gen bagay, fanm sa s on fanm mwen renmen depi lontan fò m genyen l. Jwèt lanmou, fè sa w ka fè pase m pa ka pale anpil mwen menm. Fanm nan deja fanm ou Chris. Ebyen ok fè tout sa w ka fè epi m ap chanje tout bagay. M ap chanje tout bagay nèt. M konnen monchè bon se w. Bagay m prè pou sa m ap chanje tout bagay pa ou konnen mwen menm m pa kwè nan fè pwomès nan fè bagay but fanm sa e fanm mwen ane sa ane k pral rantre a la 2020 fanm sa e fanm sa e avèl pou m ye. Pa gen pwoblèm fanm nan deja fanm nou My sister sa e sè pa m one love Ebyen alright. Chita non Chris. Ok I'm sorry. M ap fè yon ti kite nou fè yon ti pale. M pral nan chanm nan si n bezwen. Ok. Ok Maggie? Yes ma'am. Behave yourself. Hello? Yeah. Ok. Chris m nan chanm nan wi, n ap pale talè. Sa fè m plezi. Pa gen pwoblèm cheri. Alright, n ap pale talè. Ok baby. Ebyen ok. Maggie, sa fè lontan but m pa konprann ou. So, sa k ap pase w? Mwen menm? Oh, anyen, I'm good, I'm fine. You sure you fine? Of course, why? So what you doing on Saturday? Saturday, I don't know yet. So, m anvi mennen w sòti pou n al fè yon ti dine. Sa w panse? Ah bon? So nou ka pale davantaj. I don't know. M pa konnen si m ap available. What you mean you not you not gonna be available? Se nou Paske m ka gen pou m al travay. Se yon bagay ki senp, nou jis gonna, nou pral yon kote, nou jis ap chita nou fè yon ti pale, ou konprann, dine, that's it. M ap panse de sa. Non, m vle w, m vle w ban m yon repons ki si. Ay, ou konnen mwen menm mwen pa gen tan. Dabò se, se, m gen dwa pa menm gen tan, se gen dwa e chofè m, mwen voye chèche w si m pa gen tan. But m bezwen asire. Chofè w? Yeah. Ok. Anyways, m ap fè w konnen. Non, m vle w ban m yon repons ki si. Da, nan moman an la. Paske tout sa, tout sa m fè, tout sa m fè, tout sa m fè se planifye m planifye l. M poko genyen, m Bon nan 2 jou samdi, jodi a gentan jedi, samdi, ou M poko gade schedule travay mwen so m poko ka di w. I'm not sure. So ou vle m rele w oubyen w ap rele m? Yeah, rele m. Wa rele m m a fè w konnen. Rele m. Ok, m ka rele w sou telefòn Piki, right? Yeah. Ebyen ok m ap rele w sou telefòn Piki a so n ap planifye. Dakò, pa gen pwoblèm. Demen m ap rele w, right? Ebyen ok, m ta swete tout bagay ok, right? Alright. Ok. Nice seeing you again. Same here. M ta swete samdi nou sòti kanmenm, right? I'll let you know. You gonna let me know, right? Yeah, just call me. I'm gonna call you tomorrow. Okay. Alright. sa se nèg ki te toujou renmen w lan. E m ap toujou renmen w. M ta swete w pran sa a sa. Right? M ap pran sa a sa. Alright chérie. Dakò. Piki! Hey! I'm gonna have to go. Bonè konsa? Yeah, but ou konnen, depi maten m nan lari, so m te gon bann bagay m ap regle. So, fè m ale, depi maten m nan lari, so. Ebyen ok. Busy jodi a, so. Nou konkli? M kontan, m kontan, sa fè m anpil plezi. Maggie. Orevwa. Al mete mesye a deyò non Maggie. Ok. Chris, n ap pale wi, rele m lè w rive pou fè m konnen w la, ok? Alright sister. Ok chérie. Bon, poko kite. M bezwen byen mwen. Nan kisa w vle foure m la a kounya la? Kisa l ye? Oh, Don Chris. Nèg sa son nèg ki chaje ak fanm nan Miami. Son player li ye. Ban m koupe w la, ban m koupe w la. E nan men w fanm ou pou bon nèg. Nan men w fanm pou m pou bon nèg. E pa mwen menm. E li l ye wi. E vre? Wi e li l ye wi. E pa ou menm kisa? W ap konprann wi. Nèg la chaje on player men nèg la ye. E ou l renmen. E ou l renmen. Tann dat m te la. Li gen 15, 20, 30, 40, 50 fanm e ou l renmen. So what? N'importe quoi. Sa pa biznis mwen. Sa m fè pou sa pa biznis ou? W ap konprann wi. W ap konprann. E pou w ap konprann wi. 2020 pa gen moun k ap ret atè a la. Nèg pa vini pou l chanje lavi w. W ap konprann. Ou kòmanse enève m la tande. Ou fò fon pitit fi wi paske wa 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 ou ka chwazi pou li pi byen. Afè gade w. Afè gade w. Mwen mal dòmi wi baz. Si w vle.